Anpil moun te twonpe yo sou sètèn choz de Zafèm. Konbyen moun ta di se djaz ougan, djaz sa pa pral kas kote. Jodi a nou pa gen popilarite Guy Wewe. Yo pa ka pran sa nou te di. Gon ekip haters k ap itilize Guy Wewe pou yo. Ti mesye relax. Men m ap montre nou la a aswè a la. Ok, m pa la an gratè, wè. M pa la an gratè. M te gen envitasyon depi le 10 jen. Gen nèg ki jwenn envitasyon a la dènyè minit. Guy Wewe Radio a te gen envitasyon le 10 jen. E m fè eksprè m poste. Ekip Guy Wewe Radio a antre avèk staff li, 4 moun. Al li envitasyon an pou wè konbyen moun ou te gen aksè avè l. Ok? Nou tout k ap pale la, pa t gen yonn nan nou ki te janm ekri yon tenten sou Zafèm yon jou? Of course nou te ekri tenten sou Zafèm. I'm a music lover. Alright? M pral di yon bagay la ki enpòtan. Si n ap gade byen, gen yon nèg tankou Dener Ceïde lè djaz la sòti, li te di ke jan peyi a ye la, li pa ka al Ayiti. Men Zafèm pral Ayiti, peyi a pa chanje. Peyi a pa chanje. Men yo prale kanmenm. Yo te twonpe yo tou sou ki eta peyi a te ka ye. So, lè w ap itilize sa pou fè Guy Wewe parèt pou sa l pa ye, pandansetan, a un certain moment, tout moun te gen dout. Èske tout mizisyen yo nou te wè ki te kòmanse nan live 3 jiyè 2020 an k la? Sa k fè yo pa la? M ka di pratikman se 4 ou 5 moun ki la. Se Reginald Cangé, se Dener, se Yayam, petèt nèg van yo. Kibòdis chanje, basis chanje, bon, m pa konn si basis chanje, batè chanje, e dezyèm gita chanje. Donk, I don't know, man. Travay sa, ankò yon fwa, nou itilize tout sa nou fè kont Guy Wewe, li pa mache. Nou itilize Carel, nou itilize lòt bagay, vi prive. M fèt, m ne pou sa nou wè m ap fè a. Wè, m kanpe nan lapli a la, plezi m se enfòme w. Se pa lapli k ap mouye m. M ne pou sa m ap fè a. E se pa zafè m k ap fè m renmen konpa dirèk. M te toujou renmen konpa dirèk. M te toujou bay san m pou li. M te toujou ap batay, m te toujou ap involve nan tout sa k ap pase nan konpa dirèk. On pakèt animatè echwe ap itilize on seri de bagay pou yo parèt. Ou konprann sa m di w la menn? On pakèt bagay chanje. Donk a un certain moment, e gen anpil enkyetid ki te genyen. Gen de detay m pa bezwen antre nan yo, men gen anpil enkyetid ki te genyen nan yon seri de bagay. So, n ap pran diskou ke n te di nan peryòd denkyetid, menm diskou kote m te di albòm nan ap bon, l ap pete plafon an, poukisa n pa poste pati sa a? N ap poste paske m te di p ap gen djaz. Men m te di albòm nan ap bon gwo hit, why nou pa poste sa? Why nou pa poste sa? M ap pwofite odyans sa pou m reponn nou. Poukisa n pa poste sa? M te di ap gen albòm gwo djaz, m pa gen dout sou kapasite. Al gade premye entèvyou m fè avèk Reginald Cangé, avèk Dener Ceïde la. Premye premye entèvyou, al gade sa m te di ladan. Lè Zafèm ap fè konpa, mwen rejwi. E kalite sa, se menm Guy Wewe sa ki te konn ap kritike yon seri de tèks. N ap di, oh wè, atis redi l pèdi nwit. Pa vin pale, kritike. Jodi a la, n ap rejwi nan Zafèm. N ap rejwi nan Zafèm, kòmsi lè m te konn ap kritike yo, m te mwen ki pa t bon. Pandan Zafèm ap ofri nou sa m te konn ap egzije lòt moun. Djaz la fè grand premyè l, djaz la ap jwe. Gen anpil avni, gen anpil espwa. Menm nèg yo, tankou lè w poze Dener Ceïde kesyon, lè l di konsa avèk Carel, li pa t espere t ap gen tout efori sa, li pa t atann a tout bagay sa. Donk li pa t gen dout tou li menm? Of course li te gen dout tou. Lè nèg la di w sot yon mizik, li pa atann tout siksè sa. Se yon dout li ye. Epi sa k pase la? Men gen anpil bagay. Al tande premye remak mwen fè sou Savalou pa egzanp. Lè m ap pale apwòch pwojè a, senbolis li gen nan sa. Mwen m byen kontan ke mesye Zafèm yo pa antre nan karkan etchenmay fanatik ap foure yo, fanatik ap chèche plas nan bay tripotay, nan bay zen. Paske nèg yo envite tout medya, tout moun, tout laprès. Yo envite tout moun. Ok, yo envite tout moun. Menm moun yo pa dakò avèk pwennvi yo, yo envite la aswè a. E sa trè enpòtan pou nou kenbe paske son mak, son pwen enpòtan. Yo envite menm moun yo pa dakò ak pwennvi yo. Donk se pou montre ke Zafèm nan plane odesi de HMI nan plizyè nivo. Se nou fanatik k ap aji nan nivo HMI toujou. Nèg yo plane. Donk dout la se pa nan Guy Wewe sèlman li te ye nan kesyon p ap gen djaz. Te gen asirans ke ap gen bon mizik. De fèt gen bon mizik. Nou pa poste l. Te gen dout la tou lakay nèg yo an pansan yo pa t ap fè tout eksplwa sa. Èske se sajès y ap vann modesti? Sa se la kesyon. De fèt, gon pakèt mizisyen ki te osen de nèg yo, ki te kotwaye yo, ki te gen pwoksimite avè yo. De fèt, jodi a ki pa la. Why yo pa la? Poukisa yo pa la? Poukisa yo pa la? On pwojè tout moun ap tann, de talan tout moun ap tann, yo ta renmen wè yo e yo pran 3 zan anvan yo soti. Hey! Hey! Se kòmsi se yon paran ou gen Ozetazini oubyen nan yon peyi etranje ki di w l ap voye yon kado ba ou epi dat la pase ou pa wè kado a.